Salut demwazèl. Bonswa. Kijan w ye? Anfòm, e ou menm? Ebyen, sa di, sa fè lontan m wè w pase nan katye a. Ou pa rete lwen? Non, m pa rete lwen. Pi wo a la m rete, e ou menm? Ah, m rete kèlke pa. M pa tèlman rete lwen non. Ou vrèman bèl. Mèsi. E anvan ke m ta rive pi lwen, m ta renmen konn non w, kòman w rele menm? M rele Richeline, e ou menm? Mwen menm m rele MJ. Ok, MJ. Sa fè yon tan kòm w ap pase, m vre ou kòm m potko jwenn okazyon pou m te di w sa tou. Men, èske sa te ka pa gon pwoblèm si m te ka gen nimewo w? Sa gon pwoblèm? Paske jan m gen mennaj, si l vin wè nimewo sou telefòn mwen, w ap ekri m yon jan, l ap fache. Sa ka vre, men m pa kwè sa t ap yon gwo pwoblèm. E ou menm tou, de menm pou ou menm, m pa konn si w pa gen mennaj. Waw. Petèt pa m pa bezwen ba w manti, m poko gen bagay sa. Men m bèl timoun tankou m, poukisa w pa ka ban m nimewo a? Se bèl sa, ban m nimewo a non. Ok, kòmanse priye m anpil. Dakò, mèsi. Hey, gade w peyi mesye. Sa va MJ? Sa k genyen mesye? Men pase la, pase, pase la. M poste nan 4 kaz. Pase la. Bon, sa k pase mesye? Sa w fè la? Ou wè moun ap pale mesye. Sa w fè la freo? Sa w wè m ap fè? Ou wè m ap pale frè. Ou sonje aprè misye t ap manje manje n te mande l ti kal li pa t ban nou. Non. Poutèt sa n ap fè sa. Kisa n ap fè a mesye? Mesye, mesye, poze n tande mesye. Non, n ap bay tout verite de w la. N ap bay tout verite. Kisa n pral di de mwen? Sa n konn de mwen? M pa pale avè w non. M pa pale avè w. Pa manyen m, pa touche m, sinon m vise w kout pwen nan figi w. Oh, enben w ap bat mwen frè. Wè misye? Misye se yon nèg ki pa kite vwazin manje lakay yo. Oh, ap jete nèg yo frekan, oh. Nèg ap bay verite, w ap pale anpil. Sa w gen? Misye ankò, misye gen 3 fanm ansent. Mesye m di nou poze wi mesye. Sa w gen? Pa okipe yo tande cheri, pa okipe yo, nèg yo pale y ap pale. Pale de misye, pale de misye. Sou lakay ou, ou pa wè kiyè, fouchèt, chodyè. Nan men misye yo ye. Cheri ou pa bezwen kwè yo nou. Swit gripe li ye. Se bon swit gripe ou ye sa w gen. Swit gripe m ye mesye, wè mesye, wè jan n ap blaze m. Pa gen pwoblèm mesye. Cheri wè si w konn bout pito deplase, pa kanpe devan misye tande. Cheri pa okipe yo tande. Bon konsa w te ye la epi tou ou vin kanpe m sou wout mwen la. Ah bon cheri m di w poukisa Pa manyen m, pa manyen m. Mesye wè sa n fè mesye. Mesye pa gen pwoblèm mesye.